Nan lavi, gon seri de siy, e siy sa yo, se pa siy pou moun neglije, se siy ki pèmèt ou menm ou konprann yon seri de bagay e ki kapab menm bay prediksyon kòman bagay yo pral pase dans l'avenir, etc. Pou m kòmanse, m ap di ekip Curaçao an li an dèy. Aprè nèg yo te fin jwe match Curaçao Ayiti te fini 1 0 a, e dans la soirée nèg yo te vwayaje, yo rive an Ayiti. Ebyen le landemen, dezyèm gadyen Curaçao an, dezyèm gadyen rezèvis lan, misye mouri an Ayiti. Kisa sa vle di? Pou mwen menm, sa se yon siy. Yon siy ki kapab fè nou konprann ke Ayiti oubyen Curaçao nan mondyal 2022. Kòm nou konnen l deja, Ayiti, tè mistè, e peyi Ginen, Ayiti pa piti. Ok? Ebyen, siy sa yo, se siy ki pèmèt nou remake ke petèt Ayiti oubyen Curaçao nan mondyal 2022, paske se yon siy, ou konnen. Lè n t ap pran endepandans nou, se te konsa. Grenadye alaso, sa k mouri zafè a yo, koupe tèt boule kay, anpil moun mouri, anpil san koule. Ebyen, Lig dè Nasyon sa a, se yon gè foutbolistik ke l ye. Lè m di gè foutbolistik lan, sa vle di ke gen anpil goumen pou ale nan mondyal 2022. Anpil batay. Bon, kòm se foutbòl, pa gen san k pou koule. Bon, petèt, m pa konnen non. Se yon analiz m ap fè ansanm avèk nou ki pou pèmèt nou konprann yon seri de bagay. E si nou dakò e nou konprann sa ke m di an, kite like anba l. Kite comment, mwen menm m ap reponn, n ap reponn, n ap pataje, n ap kominike san pwoblèm. Ok? E kèlkeswa sa ke w panse a tou, kanmenm nou menm se demokrasi n fè, pa jan nou fè l nan Ayiti a. Sa vle di, nou menm, n ap viv nan yon gran peyi, nou konn kòman demokrasi fè, ou gen freedom ou pou fè, pou kite yon seri de comment, etc. Men, pa vin joure m pou mwen, silvouplè, paske mwen menm, se yon analiz m ap fè. Ebyen, jwè sa mouri, ok, kòm nou konnen ke se nan Karayib la li ye, se yon ti peyi tankou Curaçao, la tou n ap ankouraje gouvèneman pa nou an li menm pou yo kontinye travay sou lwa foutbòl lan, ki pou pèmèt foutbolè yo kapab manje avèk sa ke yo fè, sitou nan yon ti peyi tankou Curaçao oubyen an Ayiti. M ap fè paralèl sa paske misye mouri an Ayiti, bon, nou pa konnen kòm se yon ti peyi foutbòl ke misye ye, petèt yo dwa pa gen ase de mwayen pou fè yon seri de bagay, etc. Si se pa federasyon ki pran sa an men oubyen FIFA, kòm se nan bagay foutbòl misye mouri, petèt ki pou fè yon bagay. Men, n ap ankouraje palmantè ayisyen yo pou yo kontinye travay sou lwa foutbòl lan pou kapab mennen envestisè prive yo e ki pou patwone jwè la menm espesyalman pou l pa depan sèlman sou sa klèb ap ba li li menm pou l manje, men pou l depan tou sou andòsman ke li menm li fè avèk tèt pa li, li menm ki pou pèmèt li menm li manje menm jan avèk jwè etranje yo oubyen jwè k ap jwe nan gwo peyi yo, etc. Ou konprann? Ebyen, sa se premye siy ki pèmèt nou remake ke oubyen Curaçao oubyen Ayiti, youn nan 2 ekip sa yo nan mondyal 2022. Ayiti leve, ou konprann, nèg yo kanmenm panse ke gen yon bèl posiblite pou fè yon bèl match aprè midi an, aswè an menm genyen match lan, e menm ale nan mondyal 2022, paske sa k fèt lan la, e li pa yon bon bagay ki piti. Bagay ki piti. Ou konprann? Ebyen, ankò yon fwa, nou pral pale de Zo Grann, Zo Grann ki nou konnen ki sa li ye, Stade Sylvio Cator. An depi de tout Koup Karayib lan la, Koup Karayib dè Nasyon, m ap gade kote lòt ekip yo ap jwe. Ebyen, Zo Grann, Stade Sylvio Cator, Zo Grann kapab bay kou toujou. E depi nou pran swen li, nou fè renovasyon, nou renove anndan li. Epi ozalantou stad lan, yo sipoze fè yon ti netwayaj, clean, etc. E retire machann yo, leve machann yo, kreye yon lòt atmosfè lan zòn stad Sylvio Cator, e kapab fè mèvèy toujou. Ou konprann? Kanmenm, stad Sylvio Cator Zo Grann pa rapò a sa ke nou wè la a, nan Karayib la, zo grann toujou kapab fè valè pèp ayisyen an jiskaske nou vin gen yon stad. Èske nou bezwen yon lòt stad? Wi, Ayiti bezwen yon lòt stad. Ayiti pa sèlman bezwen yon lòt stad, Ayiti bezwen 2 stad ki pou fè devlopman foutbòl la vrèman vre valab an Ayiti. Epi nou bezwen ankò sa ke moun yo di yon lwa sou zafè foutbòl lan, yon lwa ki ankadre foutbòl lan, yon lwa ki kapab pèmèt jwè sa lè l ap jwe gen kèk marketing li menm li kapab gen avèk de konpayi prive ki pou pèmèt jwè a se pa sèlman pou l depann de sa klèb lan ap bay, men li menm li kapab gen endorsement avèk lòt moun k ap pèmèt li menm li gon lavi pi miyò ke sa l ap fè a la, k ap pèmèt li bay tout nanm li vrèman vre pou jwe foutbòl ki pou degaje l pou l mache. Ou konprann? Kanmenm, se sa ke nou bezwen. E ben, jan m di nou an, zo grenn kapab bay kou toujou. Nou bezwen youn a de stad ankò. E sitou m tande e senatè Patrice Dumont ap pale sou zafè yon lòt stad, eksetera. Wi, l nesesè pou nou genyen l, men e renovasyon an li vrèman bon e pou stad Silvio Cator. M panse ke apati de sa ke nou wè nan Lig dè Nasyon an la, kote ke y ap montre nou lòt kote, kote y ap jwe, m panse ke li trè enpòtan e kanmenm nou fè amenajman ke nou t ap fè an la, pou nou te netwaye stad lan, fè eksetera, resevwa moun yo, eksetera. Men kanmenm, èske Ayiti pral nan mondyal? Èske sa se yon siy ki pèmèt nou konprann yon seri de bagay e ki pou pèmèt nou menm tou, se pou n aranje pye nou, pou n aranje pye nou. Paske, se ou k konnen, pa bliye subscribes, mwen renmen w anpil. Creole Buzz, we out.